En el día de hoy, tal y como planificaron las autoridades de ambos países, el mercado binacional fue reaperturado en el día de hoy aquí en la provincia de Dajabón. Kijan w ye? Bonjou, bonswa, sa depan de a kilè w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti ki antre lakay ou yon lòt fwa ankò. Byen rapwoche non. Nan videyo sa nou pral pale w de koze mache Dayabong nan. E pou menm k ap swiv Ricky Haiti, jan ke nou tout te konnen, mache sa ki te fèmen bò kote Dayabong nan, li te pwograme pou l relanse yè vandredi 6 novanm lan. E efektivman, tout ti machann ayisyen yo te gen posibilite travèse fwontyè a pou ke yo vin achte nan bò Sendomeng lan. Ebyen pa mande m pawòl. Gwo diskisyon pete jodi samdi an, anpil ti machann pran baton, anpil diskisyon pete. Rapwoche, pran ti chèz ba w, kwaze pye w, nou pral ba w bon jan eksplikasyon nan bon ti mamit. Rapwoche. Byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl pa w la, platfòm pa w la, Ricky Haiti, gran fanmi an. Yon platfòm ke nou kreye espesyalman pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout aktyalite, kèlkeswa rakwen ke l ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Yon gran mèsi espesyalman a ou menm ki toujou la pou motive nou, ankouraje nou, sipòte nou. E pou ou menm ki fèk vizite chanèl la, ki poko fè sa, men fason w kapab abòne. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Ricky Haiti, pa bliye nou se je w kote pye w pa ka rive. Kèlkeswa kote videyo a ye a, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye a, n ap pote l pou ou nan bon ti mamit paske nou se Ricky Haiti. Nou pral nan videyo a, nou pral ba w bon jan detay de kisa ki pase ant yè rive jodi a. Koze mache sa a, se pa yon koze ki piti. E ou menm k ap swiv Ricky Haiti pandan kèk tan, nou gen plis ke mwa depi n ap pale w de menm koze sa a. Paske se yon koze ki pa janm mouri, ki pa janm frèt. Se yon koze ki vrèman enterese Dominiken yo, menm jan li enterese nou tou. Ebyen, sa gen kèk mwa depi plizyè esè ap fèt, plizyè tantativ fèt pou ke yo kapab relanse mache yo, espesyalman mache Dayabong lan ki te fèmen depi an mas 2020 akoz kowonaviris. Dominiken yo, sa se yon sijè ki vrèman enterese yo, puiske n ap pale de youn nan mwayen ke yo fè plis kòb ki se vann oubyen ekspòte pwodui k ap sot lakay yo a Ayiti. Ebyen nan tout tantativ ke yo te eseye fè yo, dènye tantativ ke yo ta pral fè se semèn ki sot pase yo, pou menm ki swiv Ricky Haiti, majistra Dayabong lan ta pral deside chita avèk majistra Wanament la pou yon katriyèm fwa, e yo ta pral deside yo konkli ke mache sa a li t ap relanse yè vandredi 6 novanm lan. E efektivman, mache a te relanse, nou pral fè w viv kòman sa te ye, E malerezman jodi samdi an 7 novanm lan, gwo deblozay pete, gen ti machann ki arive pran kou, selon deklarasyon ke yo fè nan laprès, nou pral fè w tande yo, eksplikasyon ke yo te bay, e kisa ki pase reyèlman jodi samdi 7 novanm lan. Ann al swiv, ann al tande. Rapwoche. En el día de hoy, tal y como planificaron las autoridades de ambos países, el mercado binacional fue reaperturado en el día de hoy aquí en la provincia de Dajabón, donde comerciantes haitianos y dominicanos vinieron a comprar y a vender. Los haitianos vienen, se lavan sus manos, el uso de mascarilla de manera obligatoria, el distanciamiento físico también se está haciendo respetar. Mache a, jan ke sa te planifye ant otorite Sendomeng ak Ayisyen yo, li relanse yè vandredi 6 novanm lan e Ayisyen, Dominiken yo te gen opòtinite rantre vin achte e moun k ap frekante mache a yo gen obligasyon pou ke yo kapab itilize mask e respekte distans pou koz kowonaviris lan e yo gen obligasyon pou lave men yo. Estamos trabajando con todas las medidas necesarias para que evitar un rebrote de lo que es el COVID. N ap raple w ke nou sèlman ap tradui sa Dominiken yo di a. Nou ap travay ak tout mezi pou ke nou kapab evite ke kowonaviris fè plis enpak. Todavía se ve muy bien la entrada y también se ve muy bien la recepción, como los dominicanos reciben los haitianos para ir al mercado. Jiska prezan nou wè trè byen antre a, nou wè trè byen fason ke Dominiken yo resevwa Ayisyen k ap rantre nan mache a pou kapab vin achte. Y entendemos que hoy damos inicio, conjuntamente con ese protocolo, al desarrollo de esta zona que es el mercado fronterizo. E ke nou konprann ke jodi a nou lanse ak pwotokòl sa, ak devlopman zòn sa ki se mache fwontalye a. En el día de hoy, por disposición del señor ministro de Defensa, nosotros estamos apoyando al Ministerio de Salud Pública, a la alcaldía y a las demás agencias. que tienen que ver con el desarrollo del mercado binacional. Jodi a, ak dispozisyon minis lan, nou ap apiye minis sante piblik lan ak meri an ak tout rès ajans yo ki gen a wè ak devlopman zòn sa a, mache binasyonal la. La entrada a este mercado binacional se desarrolló durante el protocolo edificado por autoridades de salud pública, tanto de Haití como de República Dominicana. E pou fini, yo fè konnen ke mache sa a te lanse ak tout pwotokòl minis sante piblik Repiblik Dominikèn nan ak Ayiti. Ebyen san pèdi tan, n ap tou pase nan dezyèm pati enfòmasyon an pou ou ki se gwo deblozay ki pete jodi a menm samdi 7 novanm lan nan menm mache Dabong sa, anpil diskisyon e ti machann ayisyen yo gen anpil ladan yo ki pran baton selon deklarasyon yon ti machann ke w pral wè foto l e w ap tande vwa l k ap pale, an nou swiv aprè n ap tou pote analiz de sitiyasyon sa pou ou. Ann ale. Depi lendi yo fè nou vini atè 5 è vin lave mache pou dwàn nan ouvri. Jodi a tout moun vin ake machandiz. Okenn moun pa ka antre se sèl gwo machin y ap fè antre, kan nou antre yo ban nou baton. Si yo pa t ap louvri. Èske la se de bò mache ki genyen an? E pa dominiken an? Sa se pa dominiken an. Si yo pa t ap louvri vre, yo pa t pou fè nou vin fè joujout, vin pran baton. Fò prezidan an di yon bagay nan sa pi konsa ti machin, ti machann yo tou. Se ti machann yo ki fè prezidan an rive kote l ye jodi a. Li pa ka abandone nou konsa. Fò l manyen vini pou l di yon mo nan sa. E chak jou nou vini, nou vin fè kòve la, vin pran baton pou granmesi. Li pa bon konsa pran lajan an, si se pa anba dlo a pou nou pase peye pil kòb nou pa ka antre. Li pa bon konsa. E nouvèl la bay klè, jodi a tout kote louvri. Men nou vini tout kote fèmen, se sèl machin sa yo, gwo bilding yo y ap bay pase, machin a gran nèg yo. Men fò prezidan an pale pou nou, se li ki pou nou. Nou pa gen moun ankò. Machin a boujwazi yo se sèl yo k ap antre la. Ou tande? Pa gen ti malere nou tout ap pran frè. E nou pran kou, nou pran kou prezidan, nou pran kou. Degaje nou wè sa y ap fè pou nou. Se te deklarasyon ti manmi sa a, yon ti manmi ki ta kapab manman m, ki ta kapab matant mwen, kouzin mwen, elatriye. Nou si e sèten ke li ta kapab manman w, matant ou, kouzin ou, depandaman de tranch daj ou, li ta kapab madanm ou, elatriye. Se tris. Se tris lè n ap gade mizè, traka, sekous, pwoblèm ke ti machann ayisyen nou yo, yo gen pou fè fas chak jou k ap pase. Se tris lè n ap tande ti manmi an fason ke l ap eksprime l dirèkteman avèk prezidan peyi an. Li ale klè, li di Jovenel Moïse, prezidan nou, verifye kisa w ta kapab fè pou nou. Se nou k mete w kote w ye a, ou dwe nou sa an retou. E li klè nan deklarasyon l lan, yo te fè w konnen ke lendi, tout bagay pral lanse, ap ka vini pou vin fè netwayaj, lave, epi jou, yè vandredi an mache a t ap relanse. E malerezman pou yon rezon oubyen pou yon lòt, jodi samdi 7 novanm lan, se sèlman kamyon ki t ap sot Sendomeng yo ki te gen aksè travèse fwontyè a pou rantre ann Ayiti. N ap pale w de kamyon, kontrenè, siman, fè, elatriye yo. Se tris. Nou p ap twò rete, men nou vle pote ti analiz sa pou ou. Ann pran egzanp ke w gen yon pitit, w ap viv nan yon vwazinaj, ou gen yon vwazin ki kole kole avè w, ki montre w ke l bon, li renmen w, li gen bon kè, elatriye. E w vin gen nesesite pou w sòti pou w kite pitit ou nan men l. Pou bon, pou tout dimansyon bon ke vwazin sa ta kapab bon avè w, li montre w ke l gen bon kè, li renmen w, l ap defann ou, elatriye. Nou si e sèten ke vwazin sa a, li p ap janm arive pran swen pitit ou an pi byen ke ou menm ki se paran l, ki se manman l, ki se papa l. Vwazin sa a p ap janm arive konnen, menm jan ke w ta kapab konnen, konbyen fwa pou pitit sa a benyen, konbyen fwa pou ba l manje, konbyen fwa pou l dòmi, konbyen fwa pou pran swen l, ki jan w dwe pran swen l. Menm si ke vwazin sa a l ta montre w ke l bon, li renmen w, li renmen pitit ou elatriye. Se egzakteman menm jan avèk koze Ayiti Sendomeng sa a. Sendomeng kole kole ansanm avèk Ayiti. Gouvèneman ayisyen an, se li k papa, se li k manman ti pèp ayisyen an, ti machann sa yo. Men, moun ki ta dwe vrèman konn koz ti machann sa yo, moun ki ta vrèman konn nesesite ti machann sa yo, se sèlman gouvèneman ayisyen. E nou menm nan Ricky Haiti, nou panse selon analiz nou, pi bon solisyon ki ta kapab genyen ak pwoblèm sa, se pou gouvènman ayisyen an mete granmoun sou yo, met pantalon yo nan tay yo, pou kreye pwòp mache pa yo. Solisyon k ap vini avèk pwoblèm sa, se lè ke Ayiti gen pwòp mache l. Moun Wanament, yo gen mache pa yo. Moun Pòtoprens gen mache pa yo. Diferan tip de mache. Mache pou tout kalite pwodui. E lè sa a, nou si e sèten ke ti machann sa yo pa t ap gen nesesite travèse fwontyè, riske vi yo, pran kòb foure nan soutyen yo. Anpil ensekirite pou pral travèse, al pran sekous, pran traka, pran baton, pou n repete deklarasyon ti manmi an nan koze vin achte lakay vwazen. Donk, nou menm nan Ricky Haiti, nou panse ke solisyon final la, pou pwochen gouvèneman k ap vini oubyen pou lòt gouvèneman k ap gen pou vini yo, se panse avèk yon politik pou kreye mache pou ti machann sa yo, pou pa gen nesesite travèse fwontyè pou al lakay vwazen. E konsa, fòk gouvèneman yo konnen ke yo sipoze kore pwodiksyon lokal. Gen anpil peyizan, gen anpil jenn fanm, jenn gason ki gen kapasite, ki gen entèlijans, men ki tou senpleman manke kapasite, ki manke resous pou ke yo kapab kore pwodiksyon lokal. Nou menm nan Ricky Haiti, se sa nou panse, nou rete kwè, nou si e sèten ke pi bon solisyon k ap kapab pote ak pwoblèm sa a, se pou Ayiti gen pwòp mache pa l. E pou Ayiti tèlman gen mache pou nou vin otonòm, lè sa a, n ap kapab menm ekspòte nan lòt peyi, poukwa pa? Ayiti gen bon tè, nou bay bon manje, e nou gen jenn fanm, jenn gason vanyan ki prè pou travay, ki sèlman manke yon ti kout pous, ki sèlman manke materyèl, bon jan resous pou ke yo kapab lanse. Sa a se te opinyon pa nou, analiz ke nou te pote, nou pa ekspè, ou gen libre arbitre pou vin nan kòmantè a di kisa w panse, kisa w panse ki ta kapab vini kòm solisyon. Pataje opinyon ansanm avèk nou, n ap kontan li l, n ap kontan brase lide avè w nan kòmantè a, vin di kisa w panse ki ta kapab fèt pou yon solisyon definitif ak pwoblèm sa a. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Platfòm pa w la, gran fanmi an. Pa bliye nou se je w kote pye w pa ka rive. Ale, randevou trè pwochènman pou nouvo videyo. Fè anpil prekosyon, nou renmen w anpil. Ke Bondye beni w.